Pako moun sa ye. Sa moso gason, pako gason. Moun sa yo pa ka jwenn fanm sa nan men yo. Yo twò ti bagay yo chire. Gen la Ti Ledi. Aji, aji, aji. Kòman w ye Ti Ledi? Li ap pale a manzè l ap fè kaka menm. Ap fè kaka menm. E pa ti kouzen an la vin koze avè w menm. L ap di w, l ap di w, l ap deklare w, l ap di w se renmen w, l ap fè kaka, w ap fè bagay menm. W ap fè kaka, ki kaka w ap fè la? Pull up sou nèg la an bèt menm. Kote l? Ou bèl? Nèg la pull up sou ou menm, on tòg konsa, gad piti a, piti a fre, piti a pa sal. M pa wè. Kot Ti Ledi sal menm? Ti Ledi jwèt li. Se pa jwèt monchè, e pa jwèt. Ti, ey, e sou moun. Ti sa. Sa? Sa ou bay tòg la, bay tòg move. On ti bagay. De gason k fè l? De gason k fè l. Sa mwen avè fè fucking fanm sa, w ap pale avè yo men. Sa Nèg la pull up sou ou baz. Pull up sou, pull up sou, pull up sou. Pa men zou. Ti jèn pa gen kesyon de koze, sèlman de cheri m pull up. Nèg la pull up, nèg la pull up, li pull up. Ebyen ok mesye nou. Sa, ti sa. Ebyen sa fè kòm kòm de mouda nou. Sa nou bezwen. Ti Ledi jwèt. Pou mwen nou vin la, mwen Yo bon deja. Yo bon. Kate ta yo. Ti Ledi jwèt. Chabou dife. Ey, bann makak. Ey, mesye vin pale nou. Vin pale nou. Yo gen la bon. Kisa ap di avèk madam? Pa la touze. Kisa m te di a? Kisa nou di? M tande nou di yon bagay la. Sa w tande, sa w tande nou di a? Nou pa di nou reste. M pa tande, nou ka repete l pou mwen silvouplè? Ah, menm mwen m gentan bliye sa nou te di a. Sa nou te di? Men sa nou gen la? Bon nou fin di yon bagay epi lè fini nou pa ka, nou pa ka. Yo di chabon dife ou fini. E tou di chabon dife, ou santi pise tankou w ap di m sa, w ap di m sa. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Fò n chanje vès. A pa plen monchè, gwo nèg, gwo nèg konsa, gwo nèg ou ye, gwo nèg ou ye. Mesye fò n chanje. Kalòt min nèg la fè kaka, ma fout koze yon nèg la pou nèg la min min. Get min. A kouzen monchè, pa fache monchè. Mèt mesye, a pa fache monchè. A koze monchè. Mèt mwen, pito fanm mesye, mesye. Gwo nèg. Lè m fè twazyèm mesye, pito fanm bat mwen, kounya mesye nou fò fanm bat mwen mesye la. Gwo nèg men. Pe la gwo nèg wi, vwala. Mesye, mesye. Fò chanje mesye a, se bagay sa pa bon non mesye. Se pa tou fanm de ka fanm dan lan bay, se bon fanm li te. Pa byen, pa byen ke tou, fò chanje a, se pa sa pa bon pou nou menm. Fò kite bagay sa yo mesye, ann lage pase. Koze a bagay sa. Bagay sa nou pa pran ankò non. Alò, ou menm ou sou moun wi. Oh, baz! Bon, nou papa! M pa rantre la men, m ap mande pou ou men, yo di m konsa e zòt bò isi a rete la papa. E nan chache kay ou m ye la wi men. Se vre men, nan trankil menm mwen te ye men. Sa k pase men? Ay, m pa ba w manti patnè. M sot fon sou la, m sot kote yon limena sou wout la la baz. Manti! Fanm nan gen bagay wi! Bay nimewo l. Monchè m pa oh. Alò on fanm ap koze kounya la pou m ta ba w nimewo fanm nan monchè. Monchè, monchè, monchè. Wap fanm monchè, ou pa konn kilè wap wè fanm yo ankò men nou pa pran nimewo l. Monchè m ap koute manzè kanmenm. M ap koute manzè kanmenm monchè, m pa fè sa. Oh, fanm sa m pa kapab fimen l non papa. Ay kraze m kontan sa men. Gade misye. Gade misye. Sa w regle papa? Poze men. M pa ba w manti, m fèk antre nan vil la la men m wè gen bagay wi. Fanm sa vibre kè m wi. Fanm nan vibre kè m wi baz, m pap ba w manti, vibre kè m wi papa. Kontan sa men. Gad kòman misye fre mesye. Fèk antre la papa. Yo, misye gen, misye fè nimewo menm. Jis mesye mwen menm. Ah, monchè mete nimewo pa w la mwen di non. Mete nimewo pa w la mwen di bagay. Ou wè sa m ap di w la. Pa gen danje menm. N ap kwaze menm. Ou konprann? M swete bon siksè menm. Yeah, ou menm. Ou wè sa m di w la? Sa Sandra sa pa menm ka vini. Ale wè bous sapat la pa vle kite l soti. Bous sapat sa m pa konn kote l pral avèl bous sapat sa. Ou konprann wi bous sapat la menm tan. Wè li? E li fè 6 è la, m ale mwen menm. Waw. Depi lòt jou m pa tande mari m an menm tan non. Waw pitit! Sa m pa fè la menm? Kote limena sa, dat sa? Oh, limena! Oh, madanm, sa k ap fèt? Kòman w ye la? Kòman w ye la, madanm? Konnen nou la, on grip la. Dat sa mwen lo, dat m ap tann ou la. Ah, ou menm ou toujou nan dat. E pwoblèm sa m gen avè w. Depi w rele on moun, e kòmsi fò moun nan te gentan. E a pye m ye. Oh, sa w gen la, wi, sa pa. Sa w bezwen lè w rele m pou m vin. Misye domine mwen menm. M te wè misye jodi a la. Ha, m fè yon erè wi. M pa mande misye non non. Sa m fè la? Lè nou wè moun nan mande li renmen w pa t vle, men kounye a w renmen moun nan ou pa ka, ou pa konn ou pa konn nimewo telefòn li, epi ou pa ka wè l. Sa pa ta son ba anba fyèl ou. Ah. Ah, ou pa di avan m vire, vire mwen si w pa sot fè yon bagay. Vire mwen si w pa sot fè yon bagay. M pa sot fè anyen, m malad. Sa w gen la? M pa di w m gen fyèv. Ou ansent? Non men jèn fanm depi nou ansent non de fyèv nou gen. Wi m te. Epi ou menm lè w gwòs ou jete po w yo. Hey, ki bagay w di la pitit? M pa janm fè bagay kapòt ou menm. Ou pa janm pa fè bagay kapòt. Kapòt wi. Kapòt mete. Fouye bouda w. Kapòt mete ou menm. E apre de sa, men sa m t ap di w la pitit. Ou konnen yon afè biznis m ap regle nan zòn nan. M bezwen vini lakay ou fon ti ladesant pou m ka regle biznis la pi byen. Ou konprann sa m di w la? M pa konnen si mari w la ap kontan, si l p ap dakò, m pa konnen. Pou sapat sa. M panse mwen t ap bay jere biznis lan wi. An, ou ka travay la? Sa m ye m pa ka travay la, sa m pa nan anyen. Pa gen pwoblèm, m pa konn si bouch sapat la ap dakò. Ou menm ou gen plizyè bòkèlòs, ou ta lage youn nan menm pitit. Pa gen pwoblèm madanm, m ap jere sa pou ou tande. Depi m pale avè l l ap dakò. L ap dakò? Enben m pa ta swete l ban m move jou, paske m p ap vin rete se la desann. Ou konnen li pa ti jès sa yo frè m. Enben, mwen fè m ka fè yo, fè m e limena m ye mwen menm fè m ouvè kò m. M konn sa, m konn sa. Enben kisa w ap di la, sa pou m di avèk ti jès sa yo? Si l ranse m ka souse l wi. E kilè w ap vini la menm? M ka souse l si l ranse tou. Kilè w ap vini ap souse w la? Oh, sa ki Ou pa ka wont? E nan mari m w ap wè? Oh, sa pa anyen, men bon fè l mennen bak li byen. Ebyen ok, ok, di m kilè w ap vini m prale. Nan semèn nan m ap rele w, m ap di w sa k genyen. Tande? Ebyen dakò. E m ale limena, e sa m t ap di w. Ebyen ok. Ranje bouda w pitit. Hey, ou ekri bat pye bouda w. Salut. Ou sèvi dyab? M genlè sèvi plis ke dyab, jan m wè la. Epi m fèk ap renmen non la, epi m fèk ap pale de ou la, epi ou rive sou mwen la. Tèt chaje. Pachè tout non, ou gen bon chans wi. Tèt chaje. Kòman w ye la menm? Anfòm, e ou menm? Mwen menm anfòm. Tout byen, gras a Dye. Tèt chaje. Mwen menm, depi avan yè, m ap wè w. Oh, kòman? Yeah, sa vle di ou manke m, sa m di w. Oh, tèt chaje, gade yon bon koze non. Mwen pa bezwen santi pou sa, paske m te di w depi lè m antre isi a, pa gen moun m ap chache yon moun, se ke m wè w sou wout mwen, ou tèlman vibre kè m, mwen di m ta renmen ke nou fè yon fwaye ansanm. Oh, fwaye menm? Yeah. Oh, yo, ou parèt sou mwen konsa, ou renmen m se si ta bezwen pou fòde w fwaye ansanm avè m. Kòman sa? Non cheri, nan vi a pa gen sa non, depi yon nèg renmen yon fanm, li mande li kotize l, m panse ke si tout bagay ale, si fanm nan renmen nèg la, m panse ka gon alyans. Sa k di w m renmen w? M depanse anpil pou mwen paske yon nèg pa wè m la ou te renmen m fò w ka depanse pou mwen. Bon, sa pa deranje m non cheri, tan ke depi yon nèg renmen yon fanm ou deja konnen fò l depanse. Si nèg la pa depanse, kòman nèg la pral fè gen fanm? Papito, ou ka gen fanm sa ou menm? Ou manke jènjan. Sa k fè m manke jènjan? Ou pa manke jènjan? Sa ki sa? Ay! Ou vin la, ou kanpe, w ap pale, se. Ah, ou manke jènjan. Men sa ki enpòtan pou mwen, m ap kontan ansanm. Ah, ou manke jènjan, monchè. Ou parèt la, ou salye m, se vre. Men pou jan w kanpe a la, monchè. Ou pa bezwen. Fò gen bèl espwa. Ou pa konn sa? Gade pou wè, on fanm ki kanpe devan w la, gade pou wè, on fanm ki kanpe devan w la, gade pou wè. On fanm ki kanpe devan w la, ou parèt. Wow! Bon, sa m ap di w la. Mwen menm, m di w se sa ki enpòtan. Sa pa anpil, la tout dèyè mwen, pa anpil. Anfen, se mwen menm, se mwen ye avè w. Oh, oh! Ou manke langaj, mesye. Ah, e pa langaj. Se mwen menm konsa. An, w annik parèt sou on fi, ou bezwen marye, sesi, sela. E pa sa m di w, mwen, sa m di w la. Ah, ou nève m la, mwen tou ale. Pa pale anpil, sa, mwen ki ka ban nimewo. Nimewo telefòn nan? Ah, pa menm fè mont, sa ka ban. Men, m ap ba ou nimewo a, men ou pa menm di se yon bagay ki la, non. Paske ou manke jènjan, ou pa ko jènjan pou mwen, non. Jan vizyon dènye pawòl. Mesye o. Ki jan nèg la panse yon jèn jan ye la e? Li nik parèt, li ka marye, li ka sesi. Li panse yon jèn jan ye wi. Li gen bèl fanm ki kenbe devan l lan. Ah! Sèl la ka vin gate jan m ba l nimewo a. Sa m di wi menm wi. Sa di kòmsi. Ah. Sa k ap fèt menm? Kòman di bagay sa? M pa gen tan, m pa poze kesyon, m pa chita, m pa gen tan, m pa kite konsa, men ki tan. Pase menm mwen non m pa jwenn. Telefòn nan, telefòn nan bay pwoblèm. Poukisa? Telefòn nan ka bay pwoblèm tou. Telefòn nan Ah, sa pa enpòtan. Ah, kòman sa pa enpòtan? Pran apèl la pou mwen, pou mwen la. Ou ka wè, li pa enpòtan. Se pou m ka fè lò nan pran apèl la. Son zanmi. Ki zanmi sa? Pale pou m tande. Pale pou m tande. Yo, sa k genyen menm? Pandan lò tonbe apèl la, nèt la bay pwoblèm. Nèt la bay pwoblèm. Kòman sa, kòman sa, monchè? Ah, ki bagay sa yo menm? Ki sa w vle fè? Sa w vle m ap fè? Sèlman konnen bagay la, si m toujou konnen telefòn ap di, m ap mennen w kote. Bon, m pa dakò avèk sa non. Ou pa konn kouman, m ap m ap konn. Bon, m pa twò mal non. M pa twò mal. Sa pa fè w pa kontan lavi? Sa w vle bwè? Bon, sa w ban mwen, m panse n ap kontan. Sa m ba w? Chak fwa m fè w pa bay pwoblèm. Chak fwa m fè w pa bay pwoblèm. Mwen jodi a se. Men moto sa. Moto sa, m sòti ansanm avè w. Sa ka rive sòti tout moun ka sòti avè m, paske m ka sòti Men m ap di w bagay. Ou konn ki se. Pa gen byen di sou sa. Lavi sa. Lavi sa. Mwen te gen twa ti, te gen twa ti nan ravèt ki te vin kote yo, ki t ap pale anpil. Mwen sa pou tout mwen konnen men lò wè fi a pou mwen t ap pale, sitou pou lòt patnè gwo a. Se sa, mwen rekonèt li. Lakay mwen rete. Lakay ou wi. Isi a, men sot la vin mwen lakay la. Ou kwè sa? Mwen kwè sa. Ala bèl. Oh, kisa ou ou pa janm vin sou kabann avè m konsa. Oh, bon, oblije. Nan lavi sa a, sa w fè se li w wè. Si m ta mwen menm Woodjy, m ta mwen li ta parèt konsa. Sa fè byen bèl wi, m lage kò m la. Woodjy! Eskize m Woodjy, ki mirak ou vin ou kouche la menm? Kòmsi m pa ka fè yon ti kouche kay sa pa pou mwen ankò? Oh, ou gen lontan kay sa pa pou ou, kounya sa w gen la menm ou wè yon ti jan bagay, yo kouri dèyè w lòt bò a? Pa kouri yo kouri dèyè m non. E sa k pase w jodi a menm? Sa k pase? Paske m konnen e kòm e bèt la w ye ou pa janm dòmi nan kay ou menm. Men kilè lè pou m antre lakay la m jwenn yon ti lapè? E chen w ye tout nan lari nan la e tout jounen w nan lari. Ka ki a sèlman w manke? Paske kay sa a, depi menm si m te ladan l, m ta, menm si m ta, m te, m soti, m soti lè m antre, m panse lespri m ta. Epi si w wè kay la yon dife li ye pou Woodjy, men malè toutou ranje ale. Ou tande? Malè toutou ranje ale. Si w wè yon dife li ye pou ou. Si w wè a chak fwa w vin nan kay la, ou wè ou pa santi w alèz, ale. Pye w mare. Tout kote w wè w rive w wè w pa alèz, se retire pou w retire kò w wi. M wè l te lè l te tan pou te ban m kay la la. Kay sa e m k fè l, kay sa. Ebyen ou fè l wi. E ou k te fè l menm. Mwen t ap fè l pou ou tou. Tankou nou menm men, men sa, nou pa janm p ap diskite. E? Nou pa janm p ap diskite men. Epi e pa timoun ou ye ou menm? E pa ou pa pale ou wè moun ap pale? Chita, chita radote nan zòrèy moun. Tout lajounen jounen radote men. Nou pa dòmi maten, nou pa dòmi ni swa nou. Ou tande? Ou tande? Sa w enskri la e li menm li di tou. Kiyès ki lakoz? Talè a sa w sot di, m ap radote kounye a ou tande sa l di? N ap radote. Ki moun ki lakoz? Ki moun ki lakoz? Wi. Ki moun ki lakoz? Ou menm, jan w leve l la. Wi, mwen k pou ta, mwen, wi mwen k leve l. Mwen k pou ta leve l vre wi. Mwen k pou ta leve l bouch sapat. Malfwedeng. Mwen k pou ta leve l vre. Ou menm tout lasent jounen, ou gen de seri de mo, talè w di m konsa, m ap foure dwèt nan bouda w, ou di m m ap radote, pandansetan, menm mo radote a, men li menm li vin di tou. Bon, se fanm pou ta ye vre. Wi, epi kisa m ta ye? Ala kout machin nan engra se fanm. M pa tande ok, m deyò. Eske? Pou gon timoun wap leve timoun nan konsa pou wap pale tout tenten sa nan devan timoun nan konsa. Ebyen. Fout banm fout banm kè plen, fout banm degoutan ou menm. Lè gyèt mare nou m baw kè plen, fout banm kay mwen. Fout banm degoutan. Banm kay mwen, lanmèd, banm kay mwen. Nan dyòl ou machè. Banm kay mwen. Chyen. Chyen sa avèl ou moun pa ka trankil nan kay la non. Wap vin pale wap vin radote, e pa ou menm kap enskri l. E ou fout ou menm kap enskri l antou wap fout dim konsa o e mwen menm kap enskri l. Lanmèd monchè. Lè pou fout bay kay la.